ans, mon cœur était à la retraite et ne pensait jamais devoir se réveiller. Mais au son de ta voix, j'ai relevé la tête et l'amour m'a repris avant que d'y penser. Isabelle, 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 mon amour. Comme on passe le doigt entre l'arbre et l'écorce, l'amour s'est infiltré, s'est glissé sous ma peau, avec tant d'insistance et avec tant de force, que je n'ai plus depuis ni calme, ni repos. Isabelle, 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 Isabelle. Isabelle, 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 mon amour. Les heures près de toi fuient comme des secondes. Les journées loin de toi ressemblent à des années. Qui donnent à mon amour un goût de fin du monde. Elles troublent mon corps autant que ma pensée. Isabelle. Ah, Isabelle. Ah, non. Ah, Isabelle. Ah. Isabelle, non. Isabelle. Isabelle. Ah. Ah. Oh, Isabelle, mon amour. Tu vis dans la lumière et moi dans les coins sombres. Car tu te meurs de vivre et je me meurs d'amour. Je me contenterais de caresser ton ombre si tu voulais m'offrir ton destin pour toujours. Isabelle, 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 mon amour. Ever and ever, forever and ever, you'll be the one that shines on me like the morning sun. Zabazunugui. Ever and ever, forever and ever, you'll be Zigouet. My rainbow's end and the song I sing. Yes, sir. Bonjou klas, bonjou lèzanfan. Alè, di moun talè, m nan lari, m poko ka parking. Yes. Bonjou klas, bonjou lèzanfan. Men pwodui a, men lesansyèl la, men evidans la, men mesye k bay pwoblèm nan. Men mesye k ap fè hit nan moman an. Men mwen, chè envite zanmi w, envite tout moun. Yes. Nou pral fè ti pale talè wi lèzanfan. Nou vle sa? Yes. Sponsor ofisyèl la se tradeafrocreole.com, se la website la ye. Pou n al òdè bèl rad, al fè tèt nou bèl. Al achte soulye. Al achte bèl rad. Pou n ka sanble a moun, wi, nou bezwen sa. Lèzanfan, nou konnen sponsor a pa lòt ankò ke se le 23 Ballroom. 23 Ballroom, se la djèl la ye. 4 bèl djaz, 6 DJ. Yes! Se la nou pral ouvè lekò lè nou fin achte rad sou website lan. Lèzanfan, men mwen, men mwen, gade m, bere m, nou pa gen 2 malfektè nan vil la. Sa m gen m bèl konsa maten, m pral mouri. Fò m pridan wi. Afè a cho. Doktè bouch la te mouri. E sa k la yo m pa fin fè yo konfyans. Lèzanfan men mwen. Lèzanfan, konbyen pami nou ki konnen pètinamman lè yon moun sot Ayiti, li vin la, ke se pou yon sejou, ke se pou yon whatever sa l vin fè a m pa konnen, fò nou prete, fò nou veye moun sa anpil. Paske m gon makomè ki pran nan zen la, m ap eseye ilistre sa m ap di a pou nou. Li marye a yon nèg anba a, nèg la se yon polisye. Bon, Ayiti ou konnen kòman l ye, Ayiti tout Ayisyen toujou panse yo se gwo Ayisyen. Sitou si yo anba a, yo se gwo mak Ayisyen. Èske w konprann? Epi mesye a vin la, m pa konn ki chalè k monte li, paske lè yo sot Ayiti yo vin la. Pou yo ka fè djòlè, pou yo ka pale, pou yo ka di ke yo te kondwi. Lè yo te la, yo te konn kondwi, yo te konn dis, yo te konn dat. Yo te konn sesi, yo te konn sela. Malerèz la ki kite misye nan ka la, epi pandan malerèz la kite misye nan ka la, guess what? Malerèz la kite machin li la, malerèz la al travay. Wi m konprann se maryaj ki pral gen dans les jours à venir. Ou konprann? Mesye a vin wè, l vin wè fanm ni epi dam nan kite, dam nan basically li gen 2 machin, li kite yon machin la epi l al travay. Epi guess what, pandan l al travay, m pa konn kisa k monte mesye a, paske ou konnen lè yo sot Ayiti yo toujou gen lanp ki limen nan bouda yo. Mesye a pran machin fi a, mesye a di. M te tande bagay sa tou lè m te fenk vin isit la. Mesye a di ke yo di l, paske Ayiti depi nou bezwen fè sa pou nou fè, nou bezwen fè makrèl nou, nou bezwen fè malpwòpte nou, nou di yo. E m pa janm wè arete yo non. Paske lè sa Ayiti w di yo a pa gen pwoblèm non. Men kou w di yo a Etazini, blan an pral fè w ba l definisyon yo a. E blan an ap jwenn yo wi. Li di yo di l ka kondi san lisans, li ka kondi a lisans lanmen l lan, lisans Ayiti a, pandan 3 mwa. Hum. M pa di le kontrè, m pa konnen tou, paske mwen menm, lè m te fenk vin la, se sa yo te di m tou, yo te di m, konbyen pami nou ki konnen ke, ki konnen ke, m pa wè live m ap mal pase non, live mwen ok wi. Konbyen pami nou k konprann ke lè nou vin la yo toujou gon yo yo met anfas nou, yo gon lis de choz yo di nou ka fè, yes or no? Kounya la menm, misye pran machin fi a, paske mwen menm mwen te fè l, m pa ka di manti, m pa ka bay tèt mwen manti. M te vin, lè m te fenk vin la, ok, m te gon yon vye kretyen la k te tolere mwen, m te konn pran machin li, m monte desann. Men Bondye pou mwen. M pa t konn ki kantite pwoblèm sa te gen ladan l. Se inosans mwen jistifye, m sove de jistès. Paske vakabon bò isit yo, 1 yo pa konn kondi. E Ayiti tou, nou pa konn kondwi tou non. Nou pa konn kondwi. Nou pa, m pa pran chans di nou konn kondwi. Paske gon seri de klas, ou ka konn kondwi pou Ayiti, men pa pou Etazini. Paske la gon seri de klas, gon seri de bagay y ap montre w nan kondwi, se lè sa w ap vin reyalize ke w pa konn kondwi. Paske gon seri de, Ayiti lè n ap kondwi nou konn tout gwo detay yo. Nou konn kòman nou fè demi klòch, demi gaz, nou konn kòman pou n pran koub, pou n fè sesi, pou n fè sela. Men gon seri de ti detay pou n konnen nan kondwi. Èske anpil Ayisyen rekonèt ce qu'on appelle tout gwo chofè, tout nèg ki se di konn kondi, yo konnen pètinaman fò yo kite espas pou yo reyaji. E se sa k fè gen de machin depi w kole twòp nan mouda l lapolis ap ba w kontravansyon. Paske fò w kite letan pou w reyaji. Paske chak machin lè w peze brek la, li pa kanpe menm enstan. Mesye a pran machin fi a, lè mesye a pran machin fi a, mesye a soti nan lari. Kòm m gen kesyon pa m m pral poze nou tou. Lè mesye a soti nan lari, epi vin twouve ke m pa konn sa mesye a t al achte. Mesye a pandan l kanpe gon machin k antre nan mouda l. Kounye a nou menm ki bò isit ki konn sa, ki premye kesyon polisye a poze mesye a? License and registration. Epi men misye k lonje yon bagay Ayiti. Hum. M pa konprann, m pa konprann, m pa konprann. Genlè gen de moun se lanp ki limen nan mouda yo. Gen de moun se lanp ki limen. Kounye a lè lapolis a mande l, lapolis a mande l what is this? Li montre l pa Ayiti a. Epi anglè l pa menm fin bon non pou l defann tèt li. Epi se gade m gade m tande, polisye a peze ti bagay lan lestomak li a. Kòman bagay sa rele? Nou menm ki pi soumoun pase m. Ou konprann? Peze bagay nan lestomak li ala, e gade m, gade m, mwen la, lapolis debake. Non sèlman y arete misye, and then yo rele fi a nan travay la, fè l pèdi jou travay la, vin bay eksplikasyon, kòman w fè kite kle a, ou di mariw la, paske nèg la lè l an danje, lè y ap ba l gwo presyon, ou konn sa l fè, se di l di se madanm li k di l ka kondwi pandan 3 mwa wi. Kounye a yo rele fi a la non, poze fi a yon lis kesyon pou yo konn fi a, èske se li k lalwa bò isit. Non sèlman misye mete tèt li nan yon move pozisyon, misye mete dam nan nan yon move pozisyon, misye mete asirans dam nan tou nan yon move pozisyon. Lè y ap eksplike m bagay la, m santi m tris. Mwen menm tou, m te ka pran nan kou a. Paske, bagay la se konsa l ye. Lè w Ayiti, yo di w men yon lis de choz. Dayè mwen menm mwen te konn vwayaje tou. M te toujou wè nèg yo fè l vrèman anbasad. O mwen menm lè m vwayaje, lè m al fè yon semèn, se machin madanm mwen an wi m kondwi. Nou renmen fè sa anpil anba a. Men nou pa konn ki gwo zen ki genyen lè yon machin antre nan mouda nou. Enben mwen menm, maten konsèy m gen pou nou lèzanfan, m ap di nou li over and over. Retire sèt mantalite ke ou sot a Ayiti a yon lisans ayisyen nan men w e ke ou ka kondwi la a pandan 3 mwa. Retire sa nan tèt nou. M pa di non non. But fò w al nan pòs polis ki pi pre w la pou yo ba w yon approval. Ou pral a, kòman yo rele bagay sa, sa yo ba w nan avyon, I-95, I-93, m pa konnen. Ou pral a I-95 ou pral a paspò la, ou pral a moun e asirans machin nan. Paske mwen menm, pi gwo konsèy m ap ba nou bò isit la, depi non nou pa sou yon asirans machin, pa kondwi l. Paske sa ka fè w ap pede mache nan kout. Ayisyen toujou konnen yo toujou gon yoyo, yo di, yo di, yo di. Konprann wi? Paske mwen menm konn son pèp ki konprann sa nou vle konprann, n aprann sa nou vle aprann, nou mèt li l nou wè sa l ekri a, nou konprann li jan n vle. E se sa fè w wè m sou nèt la la m trè pridan avè nou. Si li ta posib, paske mwen menm mwen konnen li pa posib in so many level. Ou pa ka gon lisans ayisyen nan men w pou w ap vin kondwi la. Blan an p ap pran bouchet sa nan men w. Se zafè tout lisans ou gen, li gen adrès ou, sosyal ou and everything. Li gen yon seri de enfòmasyon ki afilye a ou menm. Menm lè w pa t ap viv la, ou p ap viv lan adrès sa ankò. So mezanmi, otomatikman nou pran angajman pou nou pile tè Etazini, mete nou konfòm a sa lwa peyi a mande. Lan peyi m li nòmal wi, li nòmal e li natirèl. Nan peyi m li nòmal e li natirèl. Ou gen dwa, paske chak state pa bay menm bagay. Nan peyi m li nòmal e li natirèl ou gen dwa pa respekte lwa w. Paske m wè nou fè sa nou vle anba a, gade pou wè. 5 dènye semèn nan la se dife n ap fout. Epi m pral gade menm zo figi nou ankò, lè nou fin kraze lòt bagay yo kounye a lè m pou n ap vin plenyen la a, pou n ap vin di e blan an pa ranje peyi a, blan an pa di pa pa da. Pandansetan lè gon, lè pa gen kri, lè gen kriz politik nan peyi a, nou touye, nou brize, nou kraze. Èske w konprann? Kounye a non sèlman l met asirans fi a nan pwoblèm, li mete fi a nan yon pakèt mache prese, li mete rezidansye an tou an peril. Paske 1 rèkòd sa depi yo arete w la, rèkòd sa lapolis pa janm fè rabè pou moun. Rèkòd sa ap ret nan sistèm nan pou ou, a non e prenon, l ap gen anpwent ou and everything. Jiskaske lè w pral regle yon bagay serye, yo pa pran w serye. Paske la a se sa sèlman l regle wi. Yon pakèt moun k antre nan sa yo pa konnen and then blan an vini yo pa pran yo serye. Nou pa janm pèdi tan nou al mande yon viza nan anbasad, nou fè yon fo dosye. Lè blan an fin pa reyalize pa A plis B ke se yon fo dosye ou fè, ou ale ou vin a yon lòt dosye. Ou wè w rete ou pa janm ka jwenn viza. Enben se menm bagay sa. Blan pa janm pran anyen a la lejè. Ou deside vin la, ou deside vin la, ou vin fè 2 jou, ou vin fè yon sejou. Paske, gon bagay, m twouve nou pa smart anpil an kalite d'Ayisyen. Si sèlman ou te ka kondi a lisans ki nan men w lan. Depi lè w rive èpòt la tou, ou te ka gen aksè pou lwe yon machin tou wi a lisans nan men w lan. Yes or no les enfants? Hello! E Ayisyen lè l vin an vakans la, depi l mande w prete machin ou ba l fè yon ti kout ou pa ba li l, l anraje pase w, li sou goumen pase w. Mwen, mwen menm j'ai été victime. Ou konprann? Gon zanmi m ki sot Ayiti la, l fin anraje, w Jovenson ban m fè 2 kout volan, m di nan ki volan? Vye machin m ret san manje m ap peye a. Ni nan vye machin m ret san manje m ap peye a, non pa sou asirans machin nan. Talè yon malfektè vin la, li fwote retwovizè a, kounye a pral mande kiyès ki te sou volan an. Lè sa mwen menm, yo pral vin pran m pou moun ki pa gen matirite paske anpil nan nou se menm konsa tou wi. Se konsa tou wi nou kraze kredi nou. Yo ba nou kredi kat nou kòmanse byen pwòp. Zanmi an di nou tande non, achte sa sou kredi kat ou a mwen. Ou achte l, ou panse l pral ba w kòb la? Guess what? Paske Ayisyen a figi l achte a se pa a figi sa l remèt monnen non. Èske w konprann? Ou achte, foup! Lè w achte, W achte, w achte over and over. Kounye a lè w vin pa ka peye, yo bloke kredi kat la nan men w. Kounye a chak kòb ou mete sou account ou, yo pran l jiskaske w fin peye kredi kat la. 1, kredi w kraze. Dezyèmman, poutèt kisa? Paske ou t al fè yon zanmi yon plezi. M di misye non, e pa nan volan pa m non. W ap bezwen yon sèvis, m ap mennen w, m ap monte desann avè w. Ou bezwen al pran yon move kleren nan liquor store a la, m ap kondi avè w, m ap monte, m ap desann avè w. Men sèt kesyon de ba w volan machin mwen an, pou w kondi, pou w ka desann anba, pou w al di w te konn kondi lè w rive anba, ou p ap fè l sou mwen. Paske si yo te respekte lisans lan, mwen menm m t ap vin la, se te gwo chofè m te ye, bon, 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 menm se mwen ki te met, se mwen ki te met ka nan kondwi a. M te ka di blan wi m konn kondi yo pa bagay, m pase tès la 2 fwa. Se sou dezyèm fwa m ale m bon. Bagay yo pa gen jwèt ladann lèzanfan. Nou bezwen vin viv nan peyi a se pou nou konfòme nou paske gen mwen ti detay otomatikman nou pa konnen l, li ka mennen nou nan gwo danje. Konprann lojik lan wi. Paske la se Amerika se kote moun use moun. Ou sipoze konn kisa w gen kòm dwa, ou sipoze konn kisa w gen kòm devwa. Pa gen okenn yo di. La leta pa konn yo di nan men pèsonn. Se pa la lwa bagay la fèt. Daprè tèl bagay, tankou yè swa m ap sot travay. On polisye kanpe m. Polisye a kanpe m, m etone. M mande, o o, sa m vòlè pou mesye a? But basically, lè m ap sot travay leswa, m toujou kenbe menm inifòm mwen sou mwen epi pou m fa, paske menm kanpe ou kanpe devan yon polisye, fò atitid ou, fò w afiche yon atitid ki pozitif tou wi. Paske pa bliye se nwa w ye, nèg la e blan l ye, epi e nan yon fènwa li ka kenbe tout rezon pou l pou l pou l pou l fè w lèd nan game nan. M desann vit machin mwen nòmalman, m limen tout limyè anndan machin mwen. Sa vle di m fasilite travay mesye a. M met 2 men m sou volan an. Epi, mesye a di m license and registration. M di l ok officer. M foure men m nan pòch mwen pou m ba l lisans lan. Epi pandan m ap ba li l, m mande l, why you stop me for officer? Li di m, your headlight is gone. M gen youn nan limyè machin mwen yo, m pa t konn sa paske gen de bagay ou p ap konnen, m pa t konn si l t ale. And then, l ale, l pran lisans mwen, l tcheke sou sistèm nan, l wè m pa gen anyen sou lisans mwen. Mesye a di m have a good night. Konprann? Li di m, demen maten, m mèt al bay fikse l and everything. M vire do m. Ki ka m kounye a si te yon lisans ayisyen k nan men m? M ta pral resi konn konbyen pik gen nan pap padap e fò l ta ekri. Ey polisye bò isit se nèg yo k renmen fè moun lèd wi. Yo se modèl moun ki toujou renmen fè moun ekri bizoton san zèd wi. E yo pap pran S nan mitan 2 vwayèl. Otomatikman nou deside lèzanfan vin viv lan peyi a, konfòme nou a lalwa peyi a. Sa lalwa peyi a di konfòme nou avè l. Wè men m ap kondi san lisans, m ap kondi menm di san lisans. M ap kondi m pa gen sit bèl mwen la e 10 m ap fè. E m nan menm neighborhood la. M konn tout kote malfektè yo ye la e se chak jou m ap fè l. Ou konprann? Konfòme nou a lalwa peyi a, pa gen yo di bò isit. Kounye a l met malerèz a, li met malerèz a nan pwoblèm paske kod bò isit se pa janm bagay ki izi. Afè kod pou dè kes, m pa di bagay bouda chire w sou Facebook, on bouda chire, ekspoze foto w al nan kod pou li bagay sa, non bagay bullshit konsa. E pa bagay sa yo, m pa pale de kod sa yo, m pa pale de bon kes. Ou konprann? Machin antre nan bouda machin, se pa moun ki sou asirans lan ki t ap kondi l. Ou konprann? Sa vle di se tout bagay sa yo. Otomatikman nou deside viv la, se konfòme nou a lwa peyi a, pou nou ka fè yon best deal. Paske la, m pa vle pèsòn nan elèv mwen yo vin fè kòve. Kòve, nou ka fè tout bagay. Nou ka fè malpwòpte, nou ka fè chacha, nou ka fè salopri, nou, men m pa vle kòve. Nan tout sa n ap fè, reflechi 2 fwa. Reflechi 2 a 3 fwa. Ou konprann? Se menm jan yè m ap gade, m ap gade yon ti fi pastè a ki ap fè yon live de yon dam m pa konnen ki genlè t ap bay yon nèg yon rezidans, bagay sesi sela, lòbèy pete. Mwen, mwen toujou fè live mwen m di l. Se nòmal si yon fanm ap ba w rezidans la, e pa manman w k ap ba ou l, se pa matant ou k ap ba ou l, fò w travay pou li. Se konsa. Nou konn sa Ayisyen k ap bay li. Moun nan pa ta ka leve l lonje rezidans lan ba ou san w pa manifeste anvi pou ede l. Fò at least ou bay patisipasyon paw nan kay la. Paske gason ayisyen m konnen nou tout nous sommes tous des gens à maman. Nou se yon kip gason a manman. Otomatikman nou vin la nou toujou gon lis de choz ke gason pa fè. Mwen menm m al fè londri kilòt madanm nan nan bagay la tout bagay. Mwen pa gen nèg konn fè manje tankou m. Lè m fenk vini m pa gen papye. La madam al lekòl, mwen menm m ap fè manje kite pou li, m ap lave inifòm. M pa moun pou sa. Se nan moman sa se sèl sa m te ka bay kòm patisipasyon, kòm kolaborasyon. M just bay li m fini. Ou pa konprann? M pa wè ògèy mwen like, oh, wi m te nan anbasad, m te bodyguard anbasadè pandan 6 an, bagay sesi, e m pa pral fè l non. Ayisyen nou gen defo sa nou menm gason ayisyen. Nou gen tout yn lis de choz ke gason pa fè. Gason pa lave veso, gason pa di. Si se manman nou k gate nou ret anba depi nou pa gen atitid pou n vin viv la. Paske tout moun wè k ap fè yon fwaye la, tout moun wè k ap chèche yon malfektè la pou l viv. Li gon sèl rezon k fè l ap chèche l. Se yon soulajman l ap chèche. Paske mwen m di l la, redi pou kò nou pa bon. Lè nou bezwen vin viv la, se konsa lanmou ye bò isit. Lanmou Etazini, se sa m pa gen an m vin chèche l lakay ou a. Sa w pa gen ou vin chèche l lakay mwen. E si yon moun pa vle konprann li, bwè pwazon. Ou konprann? Pa gen kenn lanmou la k gratis. Tout lanmou, depi se Etazini li ye, li gen modèl enterè l ladan l. Nèg la gen lajan nan men l, li pa gen pwoblèm rezidans. Swiv m wè si l ap pran fanm sa l ap pran. L ap pran sa k pi anfòm nan, sa k pi nice la, sa k pi cute la. Se nòmal e se natirèl. Se nòmal tou lè nèg la, lè nèg, si fanm nan li menm li pa gen pwoblèm rezidans, l ap travay, li gen lajan nan men l and everything. Si l ap pran yon nèg tou, se yon ti flat screen yo, se yon ti bagay pou l fè enteresan devan zanmi l yo pou l pran. Mwen m pa blame medam mwen yo non mwen menm. Konprann? Men sèl bagay, si nou vin la yon fanm ap ba nou rezidans, mwen menm m konnen medam yo sometime yo mechan, men nou menm tou nou sipoze gon kapasite pou n genyen. Fanm la, fanm tèt yo pa janm dwat nan Etazini. Si on moun, ou deside vin pran yon rezidans anmen yon fanm la, ou vini pou yon fanm ba w rezidans la, ou panse tèt fanm bò isit dwat, pa gen tèt fanm bò isit ki dwat. Dayè bwa se bagay ki fè tèt fanm bò isit cho. Kòman moun nan ta vin fè la, l vin ba w rezidans li epi w fin pran rezidans epi w jete w. E vre, bagay yo gen legliz, fanm Etazini konn jwe pou yo pèdi. Ou pa fè tenten sa yo a fanm Etazini papa. Konprann, ou gen dwa fè malpwòp tou, se granmoun ou ye, wa moun nan lè w gen dwa fè chache w. But at the same time, at the same time, manifeste volonte pou ede moun nan. Piske se nan ede moun nan sekrè a ye. Paske swiv pou wè tout nèg ki safe sou nèt la, se son de nèg ki gen yon fanm kanpe dèyè yo wi. Nèg ki safe sou nèt la, m pa wè yon seri de nèg ki nan chanm gason k ap monte desann non. Tout nèg ou wè k safe sou nèt la, se son de nèg ki gen yon grenn fanm at least ki sipòte l nan tout sa l ap antreprann, ki sipòte l nan desizyon l, ki sipòte l nan yon seri de bagay wi. Ou pa konprann? Sa vle di ou vin la ou vin viv se yon fanm k ap siyen ti papye rezidans lan pou ou konfòme w. Oh oh. Moun nan pran w se pou ede w, li pa pran w pou l vin fè show off sèlman non, tout bagay ladan l wi. Li pran w pou lè l bezwen al yon ti bal konpa, al fè stil sou vèmizòl parèy li yo, li pran w pou sa. Konprann, l abiye w, li met rad sou ou, l klere w, epi oh Nadège men mari m, men mari m, Nadège men mari m, woy Nadège, se mari m wi, e mari m Nadège wi. Konprann, li pran w pou l fè ti enteresan sa yo tou, paske nou bezwen sa, paske sa li menm li relache dè nè. Konprann? Konprann? Li pèmèt nou pa strese tou. Lè w gen yon bèl gason nan men w, w ap rantre nan yon bal, men gwosè talon kikit ou. Menm si kokoye dèyè pye nou sou konn balon baskèt, sa pa gade lemonn, tout moun gen yon malfektè nan vi yo. Ou chèche yon malfektè w met nan vi w, w antre nan bal konpa a, ou konprann? Nadège, Nadège se mari m, wi, wi, wi. Nou gen dezan ansanm. Nou gen 30 minit ansanm. Ou konprann? Sa vle di manifeste volonte pou nou ede moun nan. Paske dèfwa medam yo e pa yo ki mechan non, men se nou ki rann medam yo mechan. Paske si yon fanm ap fè bwi, l ap ba w chalè, l ap disledat, e w konnen se ou ki maladi l, poukisa w pa teze l? Anpil nan nou, nou panse se entèlijan nou entèlijan. Nou toujou panse tout fanm sòt, e nou bliye ke la se Etazini, peyi a pa peyi gason. Se sa k fè yon fanm gen dwa deside fout yon kalòt nan figi w la, kou remèt li, humm, 911 nan mouda w. Wè toutotan nou konnen peyi a, se peyi gason li ye nou chire. La pa gen anyen blan fè pou gason. Tout nèg ayisyen bon cheri. M pa di sa. Pa gen nèg ayisyen k salami. Tout nèg ayisyen bon. Se sèlman depi o depa, se depi o depa plan an mal fèt. Di moun nan sa nou bezwen an. Di moun nan sa nou bezwen an depi o depa. Nou pa gen kominikasyon. N ap fè yon relasyon nou pa gen kominikasyon. Nou se 2 etranje k ap viv nan yon menm kay. Non, nou pa eseye konprann defo moun nan ak kalite l. Kè kontan l, mekontantman l. Tout sa k ka fè l dibyen, k ka fè l dimal. Sa l ta renmen, sa l pa ta renmen. Nou pa gen kominikasyon nan relasyon. Pa gen kenn nèg ni fanm ki pa bon. Tout fanm, tout nèg bon. Yo sèlman, gon jan yo mal eksprime yo. Paske gen de dezi lè w ap mal eksprime w, se nòmal wi, pou sa rive. W ap viv nan kay la a yon moun. Fanm bò isit se modèl moun, y ap viv nan kay la avè w. Pandan y ap viv nan kay la avè w, oke yo siyen ti papye rezidans lan pou yo. Si se te pou yo, ou pa ta sipoze al travay pou lè yo bezwen w nan kay la pou yo jwenn ou. Men lè bil la fè yo santi ke yo pa ka rete ap redi di, fè figi di pou kò yo, yo sonje ke yo gon nèg. Lè sa kisa w fè? Kisa w fè? Ou chèche yon vye travay. Menm lè orè yo pa koenside, ou chèche yon vye travay. Paske pito se bil yo w ap desann tansyon. Paske se de, gen de fason ou ka cho moun nan lanmou wi. Ou gen dwa cho moun nan lanmou nan bank account li. Fanm Amerika believe lan sa anpil. On bil bare la ou di cheri banm pase sou kredi kat mwen. Fanm ayi, ou wè fanm Amerika? Fanm Amerika renmen sa anpil lè yo santi yo safe. Telefòn nan pral peye la foup, li ba w rezidans ou kouri peye l. Kay la pral peye la ou bay mwatye paw la. Tonnè kraze m ou son bon gason. Ou son bon gason. Depi ou ka konplete a fanm Amerika. Men pi gwo sekrè. Bon wè m ba nou l maten an. Pi gwo sekrè tout gason pou fè fanm Amerika renmen w se konplete. Yo ba w ti rezidans ou al travay. Mwen menm m sonje premye djòb mwen se te yon djòb veso m te konn fè 300 dola pa semèn. Hein? M fè 300 dola m al kanpe nan djòb veso san ap desann nan pye m. La madam al travay, l al lekòl. Viv Amerika! Viv Amerika pa dous non. La madam al travay l al lekòl. M kanpe nan snow a mezanmi. M ap fè lari a grimas figi m wi. M pa sou fè lari a grimas but figi m ap fè lari a grimas pou kò l. And then guess what? M kanpe m pot 300 dola pa m nan no matter what. Menm lè snow a ap fè m kriye m pran l ba l mwen ofon. E sa fè m di nou pi gwo kado yon moun ka fè nou kado nan summer, nan winter sa k pral rive a se yon jacket. M ale m vin a 300 dola pa m nan pa semèn. M kenbe timing nan la. M bay 200. M kenbe grenn 100 pa m nan nan pòch mwen paske m poko gen machin. M peye l. M fè 6 mwa m ap peye l. M fè 6 mwa m ap fè ti djòb veso m. Pandan m nan ti djòb veso a, m debat pou m fè lisans mwen. M pa t gen lisans. M pase tès la 2 fwa, m pèdi 30 dola m nan 2 fwa. M ale, lè m pase tès la sou dezyèm fwa a m bon. Lè sou dezyèm fwa a m bon, m p ap ba w manti kounye a m vin gen lisans. M tcheke yon zanmi bò isit la, m pa ka pèdi sa. Mwen di l tande non m vin gen lisans kounye a wi. Zanmi an di a, lajan k ap fèt. Vini m ba l ou. Li nèk pran telefòn li, l fè yon apèl. Li di, ou pa t bezwen yon valè? Patnè a di, wi m te bezwen yon valè wi nan tèl otèl. Li di, enben pa gen pwoblèm. Patnè a di, men sa w fè. Li pran telefòn Android la nan men m nan, li di m Jovenson men sa w fè, ou wè lè yo ba w yon adrès, ou mete l sou map la. Lè w mete l sou map la epi ou klike apye konbyen minit l ap ba ou, ki wout pou fè, ou klike nan tren, men kijan pou ale nan tren. Peyi a izi depi w gen yon smartphone nan men w. M ale, chak maten m pran tren m al fè vale. Pandan m ap fè vale, yo stat mwen a 12 dola. Lè yo stat mwen a 12 dola, m pa t janm konprann enpòtans sa. Stat yo stat mwen a 12 dola alèzanfan. Lè m kanpe, depi se pou fanm m al pakin machin yo, fanm yo ban m tep. Imajine w, m ap travay pou 12 dola awa wi, m ap fè 8 èdtan, epi m ap antre lakay mwen a 80 dola tep. O! E te koulè m sa? Poup fevriye a rive la madam aplike pou taks. Epi lè m depoze l pou mwen, l pran ti machin pou mwen. Li di m men libète pye w mon frè. Depi lò m still ap travay. Èske m janm nan pwoblèm a moun? M pa janm nan pwoblèm a madanm. Ou ka rele l ou di l yon bagay la, li di w enben oke pa gen pwoblèm. Epi l vini li di m, pè a men sa yo di de ou wi. M di enben pa gen pwoblèm non, men sa k fè yo di l de mwen. Se konsa m ye. Jiskaprezan m ap viv. Pa vin Amerika pou nou fè krakèd. Bay tèt nou yon modèl libète. Nou bezwen sa. Ou vin la pou konpleta yon moun. Chèche yon vye malerèz. Plen malerèz ak anvi viv. Men tèlman lè nou, lè nou bezwen se, se, se Rihanna ak Chris Brown n ap chèche. Se nòmal. Se nòmal fò lavi nou konplike. Dayè aprann sa. Tout fanm ki nan state la la k anfòm, ki gen senti 8, ki gen bouda 40, bèl pye tete, bèl tèt bouda, ki jòn, ki gen cheve, yo pa gen lòt bagay yo fè pou yo fè kòb. Kisa yo fè? Anpil nan yo se nan club y ale, y al pwan ti bouda yo. Al fè dala, dala, dala. Ou panse yo pral pran w menm a ti bouda yo, a ti peychèk 400, 500 dola k nan men w nan? Si w pa chache yon vye malerèz ak anvi viv pou konplete, pou l konplete pa l la, ou konplete pa w la. La a pa gen gran nèg vre non, tout se kredi. Ou konprann? Malfektè sa a antre nan mezon an, l pran sa, ou antre nan mezon sa a tou, ou pran sa. Ou pa ret avè l. Pase w wè la, se ti bagay piti yo k mennen yon pakèt gwo bagay. Men mwen menm avè w se son de moun k ap fokis sou gwo bagay yo, ki bliye ti bagay yo. Se sa fè fò lavi nou mizerab nan Amerika. Ou konprann? M ale la depi lò, m gen vye machin mwen, m ap monte desann. E lèzanfan, lè w fenk vin la pou w kanpe nan tren, men w, m konn prèske kriye wi. Kote w konnen w pral travay, w ap fè prese pou kite kay la, paske tren an pral pase, oubyen bòs la pral pase, ou Pou kou ou rive deyò ou kouri wi. Ou bliye gan anndan. Oh non jamè tou sèl papa. Ou nan prese w pou w kouri wi. Ou bliye gan anndan. Bon men ou menm ki nan snow a ki paka tounen paske ou wè bòs la telefòn nan di w men konbyen minit bòs la pral fè pou l pase. E depi w rate bòs la ou anreta nan travay la. Ou di a lanmèd pou lavi a menn. Ha? Ou plonje. Hop, epi w pran bwòs sa. Epi w foure men w nan pòch ou. Epi pandan w foure men w nan pòch la, kounye a kou w sot deyò a pou w al mache, pou w rive nan distans travay kote w ye a, kounye a lè w kòmanse ap fè lari a grimas. Epi men w, lè w resi antre anndan, w foure men w nan pòch ou pou w chèche yon ti chalè pou w refwadi men w, guess what? Guess what? Ou prèske kriye dlo sot nan je w. Poukisa dlo sot nan je w? Paske sa fè mal. Sa fè mal. Se pi gwo doulè ou bliye gan w nan snow. Epi pou yon vakabon ret Ayiti la, pou l pral di w konsa voye 20 dola pou li, ou voye l pou li, epi ou pou rele l ankò pou mande l si l jwenn li. Non, m ap antre nan fòl manman m. Oh oh, la te janm dous, gen mizè tout kote. Ayiti nou pase mizè an goud, sa rele mizè AM. Bò isit la nou pase mizè an dola, sa rele mizè FM. Ou konprann? Sa fè la, li yon ti jan pi difisil pou wè si moun nan nan mizè pou kenbe l. Non. Gen anpil moun nan moun la, gen yon pakèt moun nan state la, la se yon kip mizerab yo ye. Men pou konn si yo nan mizè fò w leve bonè. Ou konprann? Pase mizè pa yo a yo fè l an FM. Ou p ap wè l. Ou konprann? Mizè pa nou an Ayiti, nou fè l an AM, nou fè l an goud. Sa vle di tout moun ap toujou wè nou nan mizè. Pase lè w nan mizè Ayiti, zo kou w vire. Ou konprann ou gen 4 chanm kay anba kou w. Men zo kou w, tèt ou grenn. Ou pa ka met pèmanant, ou pa ka dis, ou pa ka dat. Ou pa ka fè yon seri de bagay. So lè nou vin la, nou pa vin jwe pou n pèdi non lèzanfan. Lèzanfan se yon onè li ye pou nou la met grenn nan mouda nou pou n travay, pou nou reyalize yon bagay wi. Pi gwo sekrè pou viv bò isit la, pa pran. Pa pran fanm ki gen foli pwe ti bounda tout jounen. Non! Pran yon vye malerèz ki ka ede w pou w ka santi w safe. Ou pa pè Jojo depi l fin fè live li a l pa kyè de live moun. M vin fè jounen an la m ba nou boustè a, m ilimine lespri nou and then guess what? M al travay, mwen safe, mwen kouche m dòmi. M gon kredi kat nan men m, machin mwen rele m 5 fwa pou yo chanje l pou yo ban m yon pi gwo. Ou konn le poukwa? M gen vye kredi m. M pa anmède blan an. M respekte sa blan an di m. But si w vin la se Rihanna, se Chris Brown ou vin fè. Ou konprann? Se makak ou vin fè, se ton ou vin pèdi, w ap nwizib. Chak semèn w ap tande yon lòbèy pete sou ou. Yes, Midas. Ok, I'm here. Ou konprann? A bon entendeur salut wi. M p ap rete non. Lè nou Amerika nou pa vin jwe pou n pèdi. Nou pa gen pou n jwe tou pou n pèdi paske n gon fanmi anba, n gon pèp ki kwè nan nou. Ou konprann? Konfòme nou. M p ap pran sa nan men nou. Nou pa vin fè de krakèd la. Nou pa ameriken, se ayisyen nou ye. Ayisyen nèg nwè ti zòrèy tèt grenn. Nou pa ameriken, nou p ap janm ameriken. Nou vin la, nou pa vin jwe pou n pèdi. Nou vin fè sa n pa t gen chans fè lakay nou. Do I make myself clear? Bòn joune. A bon entendeur, salut. M pral fè djòb pa m nan mwen menm.